Talè sa, sa k ap fèt? Monchè, ban m eksplike w kòman bagay la ye. Afè y ap di w ke yo kase kay batonye a. Paske se mwen menm ki travay, mwen menm ki pou eksplike w, mwen menm ki nan ka. Mwen aktyèlman m ap pale avè w la la, mwen nèg yo pran m, yo mete m nan izòlman, mwen pa konn poukisa. Ebyen, kisa afè a ye? Se polisye udmo yo voye al kanpe devan lakay batonye a. Polisye yo pa konnen kay la. Mwen menm mwen travay samdi ki te 29 avèk dimanch 30 out 2020. Nan samdi, mwen nan baz udmo. Baz udmo deplwaye m a 9 è 30 PM samdi. Pandan mesye deplwaye m nan, yo di m konsa al kanpe devan kay batonye a. Kounye a m di Woji a konsa, a, m pa konn kay batonye a non, se nèg andeyò m ye, m pa konn zòn sa yo. Li di m depi m rive Pèleren 5, m ap mande, m ap jwenn. Lè m ale, m kite pozisyon an. Mwen mande, m jwenn yon bakòp Nissan Kicks, m mande. Mesye yo di m yo pa konnen. Bakòp Nissan Kicks PV a, yo pa konnen. Lè m monte pli wo, mwen jwenn yon pwen fiks. Sibo, Sibo yo di m yo pa konnen. Mwen rele OG a. Mwen di OG a konsa, a, m mande nèg PV yo nan Kicks la, yo di m yo pa konnen, m mande Sibo yo pa konnen, pa gen lòt moun ki vle montre nou kay. Li di m desann nan komisarya a, al fè nèg PV yo montre w pozisyon. M desann nan komisarya PV a. Lè m desann nan komisarya PV a, m jwenn yon enspektè ki responsab kominikasyon ki t ap travay se swa la. Enspektè a di m konsa ke l ap fè kontak pou mwen. L ap fè kontak, l ap fè kontak. Apre l di m al jwenn mesye Kicks yo, mesye Kicks yo ap montre m pozisyon. Lè m retounen Pèleren 5, lè sa l gentan 10 è di swa. Mesye Kicks yo di m yo pa konn bagay konsa. Yo di m yo pa konn pozisyon an. Kounye a la, mwen rele OG a ankò. OG a di m konsa, si mesye yo pa montre m pozisyon an, si m pa jwenn pozisyon an, mwen mèt 10 12. Mwen 10 12, mwen rete dèyè get nèg Simo yo. 11 è di swa pase, minui pase, 1 è di maten pase, m ap tann. A 2 zè AM, mwen wè 3 enspektè divizyonè vin kote m nan yon Chevrolet lapolis PV. Yo vini, yo pran m, y al montre m pozisyon an. Yo montre m pozisyon an, mwen pozisyone m devan kay batonye a, dimanch a 2 zè AM, dimanch 30 out 2020. Lè m pozisyone m nan, mwen pa deplase. Mwen fè 2 jou travay mwen samdi swa, m potko konn kay la. Mwen jwenn kay la nan dimanch a 2 zè. Mwen fè dimanch swa. Nan lendi maten, m remèt chaj. Mwen remèt chaj a lòt gwoup ki vin leve m nan. Lendi, m bay chaj. Madi, mwen lakay mwen. Se aprè m ap tande nan medya, yo di ke yo vandalize kay batonye a, mwen pa konn anyen, paske m te fè jou travay mwen yo, m te fin travay. Aprè, se tande m ap tande, yo di m bakòp la te deplase, l al fè gaz. Jou pa m nan m t ap travay la, machin nan te gen gaz, m pa t al fè gaz. Epi te gen yon seri de polisye yo te kenbe nan izòlman, yo te di tèl bakòp pou tèl bakòp paske se polisye sa yo ki te al fè gaz, mwen menm m pa t al fè gaz. Kòman fè kounye a yo pran polisye sa yo, yo libere yo, epi mwen menm yo pran m, yo mete m nan izòlman? M pa konn bagay konsa. Paske apre sèn de krim nan, sèn nan te rete vid. Sèn nan fè vandredi swa, li lib, pa gen polisye sou plas. Samdi maten, li lib. Samdi swa, li lib. Sèn nan te lib. Mwen menm, mwen kòmanse travay nan devan kay batona a apati de 2 zè di maten nan dimanch, 2 zè di maten dimanch ki te 30 out. Kounye a la a, lè m rive, e pa relèv mwen te al fè, e pa moun mwen te al ranplase. Lè m rive, m pa t jwenn pyès bakòp, m pa t jwenn pyès polisye. Kounye a, si w pran m ou mete m nan gadavi, kounye a, moun mwen te al ranplase nan vandredi swa oubyen samdi swa, jou m pa t travay jou sa yo, se pou di m kiyès yo te ye kounye a, ki polisye m te al ranplase, m pa t al fè relèv, se mwen menm ki premye parèt kòm polisye udmo sou sèn nan.